Hello guys, kòman nou ye, sa kap fèt? Tout bagay anfòm pou nou? E nou konnen sa fè lontan m pa lage anyen sou chanèl la. E men ap travay. E nou gen yon sèvitè ansanm avèk nou, se yon sèvitè Bondye li ye kounya. E gen kèk bagay nou pral dekouvri lè yon moun potko ap sèvi Bondye, epi li vin pran Bondye serye, e sa vin aprann nou konnen pa gen anyen deyò a, epi sa k te gen nan dyab. Donk, e nou pral poze sèvitè a kesyon, epi nou pral konnen non li, epi enjoy video a depi nan kòmansman jiska lafen, pase gon grenn bagay k ap bon pou nou. Bonswa frè m, kòman ou ye? Bonswa sèvitè m, kijan w ye? E ou pral pale avèk moun yo, w ap bay non ou, epi e ki rezon ki fè m envite w la. Bon, non mwen se Barthelmy Donaldin. Mwen m se yon sèvitè de Dye. Alò, frè a, m konnen li pral poze de seri de kesyon, m pral reponn li e nou menm n ap tande. Ok. E frè Donaldin, kisa nou ta renmen konnen e anvan w te konvèti ou te deyò a, kisa ke ou te konn fè deyò a egzakteman? Bon, avan ke m te konvèti, m te konn fè seri de bagay, m te konn nan jwe bòlèt. Gen pafwa tou, lè gen de pafwa lè papa m ap soti pou al nan bagay mistik, m konn ale tou. M te menm jwenn dyab ki di l renmen m, l ap ban m lajan. Dyab la di l ap ban m kòb depi m asepte sèvi. Ok. Men èske dyab la konn ba w, èske ou konn asepte pran òf sa yo epi èske dyab la konn ba w kòb vrèman? Bon, gen de pafwa, m konn dòmi m fè sonj, m fè sonj alò. M wè, m konn fè sonj, m al jwe bòlèt. M konn gen, bon m toujou di se nan dyab la sa te soti. Ok. Men ou pa konn jwenn kòb tankou kòmsi li di w men tèl kote w ap jwenn kòb epi w ale w al jwenn kòb la? Wi, m konn ale m jwenn. Kòman sa ye? Lè m ale, gen de pafwa lè m ale m jwenn kòb la, m sonje lè m te Leyogàn, epi tou kòb la, pandan m dòmi m wè yo voye m al dèyè yon kòb, lè m rive vre, m al dèyè kòb la, epi tou m jwenn yon bous ki tou sal, m wè yon moun k ap pase li frape, li frape bous la, mwen menm m di ke kòb, jan m wè bous la sal la, e pa gen kòb ladan l. Epi tou lè m fè sa pou m vire ale, gon ide ki di m retounen al pran l, lè m retounen al pran l m jwenn kòb ladan l. Konbyen kòb ou te jwenn? M te jwenn yon 80 dola. 80. Men èske ou konn al kay gangan tou sa? E lè w ale sa w al fè? Bon gen pafwa papa m konn al, lè papa m prale n ale. Nou konn ale si pa egzanp m malad, m al kay gangan pou m al gade si m ka jwenn gerizon. Ok. Èske ou konn al, èske ou konn tiye moun deja lè w al kay gangan an? Oubyen èske ou fè sakrifis tou sa? Non. M pa fè bagay sa. Ou pa janm fè jan de bagay sa yo? Men kisa ki te pi move bagay ke ou te fè pandan ou te konn ap sèvi bagay mistik sa? Pi, alò, mwen m prann kòm pi move bagay, se paske kote m te al pa t bon. Pi move bagay se jwe bòlèt, al nan tifi. Al nan tifi, menm si m pa renmen tifi a vre, m di m renmen l. Apre sa, depi tifi a fin reponn, li fin asepte avè m, depi m pase yon sèl fwa, m tou ale, m pa tande ankò. Ok, ok, ok. E Donaldin èske kòmsi pandan w te konn al kay gangan èske gen bagay ou te konn fè pou gen kòb oubyen èske ou te konn pran pwen tou pou gen kòb oubyen pou disparèt tou sa? Non, m potko rive nan sa. Ou potko rive nan nivo sa. E sa ki te pouse w vin konvèti? Sa ki te pouse m vin konvèti se aprè ke m te vin gen yon maladi, a vrè di pandan m Leyogàn. Pandan a 6 è di swa, pandan m ap soti nan yon bagay kan rara, epi tou ban m yon kout lè. Apre ke yo fin ban m kout lè sa, epi m dòmi m wè yon moun ki vini, ki desann, li di Donaldin, rele m 3 fwa, li di Donaldin, Donaldin, poukisa w pa konvèti? Epi nan maten lè m leve, m kòmsi yon moun ki te konvèti deja. Men apre sa, m ta kontinye menm jan? Non, m pa kontinye, m rive yon moman m lage. Ou retounen deyò ankò? M retounen deyò ankò. Sa vle di m toujou rantre, tounen nan jwe ti bòlèt mwen, nòmal. E kisa ki pral pouse w pou w vin pran plas ou nòmal kounye a? Sa k pral pouse m, se menm maladi sa, lè m wè maladi sa vle fini avè m, epi tou, m pa wè kote pou m jwenn, pase m al kay, y al kay dyab avè m, yo pa ka jwenn gerizon pou mwen. Yon bon gerizon. Epi tou, pandan m dòmi ankò, men m pa t konn wout pou m vin Pòtoprens. M pa t konn kòman pou m te vin Pòtoprens. Epi tou m dòmi, m wè yo menm moun nan ankò desann. l ap eksplike m, l ap ekri ban mwen, li di m sa pou m fè, men kote m ap pran machin mete l, jiskaske m rive kote l vle voye m nan, pou m ka vin, pou m ka konvèti la. Ok, ok. Men, e, lè w konvèti, ou tou pran Bondye o serye oubyen aprè sa ou te fè ti mòde lage tou sa? Bon, lè m te vin resi konvèti, e, m te kontinye, m te, bon, m te vin al legliz. Avan sa, lè m al legliz, men m pa t janm ko pran Bondye o serye. M pral pran Bondye o serye se aprè ke kote m ye a m vin gon vant fè mal. Lè vant fè mal sa kòmanse ansanm avèk mwen, menm moun ki lakay mwen, y ap pale avè m, yo di m pa reponn yo, yo tou pa okipe m ankò, vant fè mal la, m vin wè m pa ki kote m al ankò. Nan sware lè m dòmi m wè se yon moun, moun nan, m wè menm moun nan ankò desann li di, kisa m te di w? Èske m pa t di w pou w konvèti? E menm kote a m wè yon pastè, pastè a pastè Denel, m wè se li menm k ap priye pou mwen, l ap montre m som, m montre anpil som. Epi tou lè m leve nan demen si Dye vle, m santi m tèlman vin rekwè ankò, e kòmsi yon moun ki te konvèti tout bon. Ok. Men parapò eksperyans ou avèk dyab la e eksperyans ou avèk Bondye, kòman sa ye pou ou kounya? Monchè, lè m te nan dyab la, se pi move kote m te ye. Se pi move kote m te ye paske dyab la pa bay anyen vre. Li pa bay anyen vre. Se nan moman la, kounya la aktyèl, ke m santi ke m nan yon pi bon kote, nan yon pi bon pozisyon. Pi bon pozisyon. Bon, e Donalden, nou kontan ke ou te sou plato la ansanm avèk nou. E m panse ke sa ki pi bon pou moun ki pral gade videyo a, si w poko konvèti, e ou tande kisa li di w, dyab pa t ka fè anyen vre. Ebyen rete branche pou yon lòt videyo, m panse ke n ap vini avèk lòt bagay ki pral fè w plis kontan. Bye, yon lòt fwa.